Maten an m soti nan lari, m ap chèche imigrasyon pou m pale a imigrasyon. M bezwen imigrasyon, m bezwen Luis Abinader. Tande, nou menm moun sa yo, e biznis sa fè Ayisyen an Repiblik Dominikèn? M tande depòte Ayisyen, depòte Ayisyen, de jou an jou depòte Ayisyen. E nan koulangèt manman nou n ap depòte Ayisyen an? Nèg sa yo e biznis y ap fè Ayisyen wi. Nèg yo pran w yo voye w ale sou fwontyè a, ou rive menm nèg ki mennen w ale yo y ap negosye avè w. Ban m gade pou m wè si m pa wè yo. Paske mwen m bezwen yo, maten m soti nan lari m ap chèche yo, m bezwen yo pou m antre nan koulangèt manman yo, pou m antre nan koulangèt manman yo tout longè, pou m mande yo èske e biznis y ap fè Ayisyen. Nèg la mennen nèg la ale sou fwontyè a, menm li menm ankò k mennen l ale a, l ap negosye avè l 10 000 pèso, 12 000 pèso, pou l mennen l tounen Sendomeng ankò. Menm ajan imigrasyon an. E se nan koko manman nou, nan boul langèt manman nou, n ap mennen Ayisyen ale a. Bann koko manman nou, bann rapa su madre, coño. Ki kote imigrasyon ap depòte Ayisyen an? E pa biznis l ap fè? E depòte.